mwen menm bagay yo pa bon pou mwen nan moman la, paske prèske chak jou se diri blan avèk ze m fè. M pa wè mwen menm ta pral manje yon diri blan avèk ze, lè fini pou m al rele pastè, pou m al bay pastè ladann. M pral fè yon spaghetti, m ap mete l bouyi sèlman avèk dlo ak sèl, lè fini pou m rele pastè m ba l ladann. Sèlman o, bagay lan di se vre. Men ou konnen, m pa kwè kòmsi pastè a gentan konnen deja de kòm sitiyasyon nou, m pa kwè l pral gade sou sa. Men kanmenm, sa nou fè, n ap toujou pataje l ansanm avè l. M pa gen pwoblèm, m ka pran responsablite manje a. Men pa gen pwoblèm non, kòm ou deja di ou ka pran responsabilite manje a, men mwen menm m pa gen pwoblèm, vu ke m wè bagay yo pa oke pou pastè deja.